Bon, men ki pou m di w, wè, mètdam w ap fè a, gen anpil moun ki pa konprann li, e mwen menm m konprann mètdam w ap fè a avèk yo. Sa vle di Ariel Henry ba w lajan, gen anpil moun nan sektè prive a ki ba w kòb pou w ka al kanpe nan vare, pou enpeche yo pran gaz la, aprè sa pou gaz la menm vin ap vann 2, 3, 4 mil goud sou mache a poutèt Ariel Henry te monte gaz la, pèp ayisyen an ap rele anmwe pou sa, yo pa t vle Ariel Henry monte gaz la, kounye a Ariel Henry fè w al bare gaz la pou gaz la ka pa sòti, epi pou gaz la menm ka vin ap vann pri sa l ap vann li jounen jodi a, pou sektè prive a ka fè lajan, pou Ariel ka fè kòb, e menm ou menm w ap fè kòb pa w nan gaz la tou. Anpil moun pa konprann mouvman w ap fè a avèk yo. Hello, mwen menm mwen konprann mouvman w ap fè a. M ap di sa pou pèp ayisyen an ka konprann mouvman sa. Epi, bon m di w, Ameriken gon jwèt mètdam l ap fè ansanm avè nou. Se Ameriken di l ap ede nou nan afè sekirite. E poukisa Ameriken se sou Babèkyou li fikse zye l? Ki Babèkyou ki p ap tiye moun, ki p ap fè bagay Vitelòm ap fè avèk Lanmò 100 jou. Nèg Vilaj de Dye sa yo ki t ap tiye polis, pran mò, pran mò, pran kò polis trennen. Ameriken te wè tout bagay sa yo. Poukisa l pa pale de nèg sa yo? Poukisa e de Babèkyou li wè pou l pale? Kòm se Babèkyou k ap fè aksyon nan peyi sa. Moun ki mouri Kwadèboukè yo, moun sa yo Vitelòm ap tiye nan plèn nan. Se Babèkyou k ap fè yo, poukisa se Babèkyou Ameriken wè k ap fè sa k pa bon, li pral sanksyone Babèkyou. E tandiske li gen yon lis nan men l, li di l pral sanksyone moun ki ap antre zam nan peyi a, men l met sa an sekrè pou pèsòn moun pa konn non nèg sa yo. Ay nèg sa yo, se avè l yo t ap travay, se li ki te ouvè mache l la ba yo pou yo te kab antre nan peyi a avèk zam pou y al tiye pèp ayisyen an. Sa vle di ke nèg sa yo, se kliyan l yo ye, li pa vle pèsòn moun konn non yo. Epi li pale de Babèkyou devan tout moun, tout moun ka tande l ap antre nan peyi a, l ap vin sanksyone Babèkyou. Babèkyou pa travay ansanm avè l, men nèg k ap travay ansanm avè l yo, nèg sa yo, l ap sere non yo pou pèp la pa konnen non yo, pou pèp la pa konnen kiyès ki te konn al achte zam lakay li pou antre nan peyi Dayiti pou vin met nan men jenès la, pou jenès la ka masakre peyi a. Èske nou wè jwèt mètdam Babèkyou e Ameriken ap fè ansanm avè nou? Nou menm pèp ayisyen, si nou pa konprann sa, nou dwe chache konprann sa. E Ameriken toujou ap jwe wòl pou l kapab mete zam nan men pèp ayisyen an, pou pèp ayisyen an ka fè dezòd, pou peyi a ka mal, e lè yon tan rive pou militè l ka antre nan peyi a, pou l kapab pwofite vòlè richès peyi a nan tan sa. E sa l ap pran, ti kras pa ti kras yo pa ase, men dèke militè l antre nan peyi a, l ap gen tout opòtinite pou l vòlè tout richès peyi a, l sere lakay li. Men jwèt ameriken. Yo te fè l an 1915, avan 1915, 1912, 1913, yo te fè li avè yon seri de nèg, nèg sa yo te rele yo kako, nèg sa yo t ap fè anpil vye zak nan peyi a, aprè sa yo antre an 1915, yo vin kraze kako, yo okipe, yo fòme militè yo, militè yo fè anpil, anpil koudeta pou yo. Menm yo menm nan ankò yo antre nan peyi a, yo vin kraze militè yo, aprè sa, yo kontinye met pye sou kou peyi a. Men kounye a men sa yo fè, yo ouvè mache lakay yo pou Ayisyen, pase yon Ayisyen pa ka achte yon zam Ozetazini pou l antre ann Ayiti ansanm avè l, san Ameriken pa ba l pèmi pou l fè sa. Yo ouvè mache yo pou yon seri de gwo boujwa, gwo chabrak, òm politik antre lakay yo al achte zam, pote nan peyi Dayiti, met nan men tout jenn gason, jenn fanm nan peyi a, pou met peyi a tèt anba, paske yo konnen gon moman k ap rive, y ap antre nan peyi a avèk militè yo, vin okipe peyi a. Lè sa a, y ap kapab pran tout sa yo bezwen pran nan peyi a alèz. Yo toujou fè l konsa, e y ap kontinye fè l konsa. Nou menm pèp ayisyen, nou dwe entèlijan nan sans sa. Nou dwe kale je nou, nou dwe wè bagay sa yo pou n kanpe di kont ameriken. Men, pèp la kanpe, pèp la pran lari, pèp la manifeste. Yo rele aba Ariel Henry, yo rele pou Ariel Henry demisyone. Men, poukisa ameriken kenbe Ariel Henry sou pouvwa a, pandansetan li wè pèp la pa vle Ariel Henry? Poukisa l ap sipòte Ariel Henry? Mwen ta renmen nou ban m repons sa, pèp ayisyen. Poukisa n ap manifeste kont Ariel Henry pou Ariel Henry demisyone, e tandiske ameriken menm kenbe Ariel Henry sou pouvwa a? Se paske Ariel Henry ap travay o pwofi l. Ariel Henry sou pouvwa a la, pandansetan l ap vin vòlè richès peyi a. L ap vin pran tout sa l bezwen nan peyi a, paske Ariel Henry patisipe nan tiye Jovenel Moïse. Ariel Henry se yon kriminèl li ye, l fòme pouvwa l la avèk yon gwoup kriminèl parèy li. E pou sa ameriken sipòte l la pou l ka vòlè byen peyi a. E li pa vle Ariel Henry demisyone. Poukisa Aristide ki te eli nan prezidan, e Aristide ki te eli nan eleksyon, yo te vini pandan 2 fwa yo pran l, yo fè l demisyone, y al jete l an egzil. E poukisa Ariel Henry, yon senp premye minis li ye, li pa eli pyès kote, poukisa y ap mande pou l demisyone, tandiske yo menm y ap sipòte l sou pouvwa la, yo pa janm fè l demisyone? Kòmsi Aristide ki te eli nan eleksyon, yo te ka vin pran l, yo depòte l an Afrik, yo ba l koudeta, yo fè tout bagay ansanm avè l. Men Ariel Henry non, poutèt Ariel Henry se yo ki mete l, se avèk yo l ap travay, li ba yo opòtinite pou yo vòlè richès peyi a, e sa k fè yo pa fè l demisyone. Men prezidan Jovenel Moïse ki te genyen nan eleksyon, men yo mete ansanm yo tiye l. Men Ariel Henry, se yo menm ki mete l, se yo k ap sipòte l, yo pa janm vle pou l demisyone. Entonse, pèp ayisyen, nou gen pou nou ouvè je nou nan sa k ap fèt nan peyi Dayiti. Kouri dèyè ameriken ki bezwen antre nan peyi a avèk sòlda l pou l kapab vin vòlè richès peyi a. Gen fason polis ayisyen avèk lame peyi Dayiti a ka bay sekirite nan peyi a. Si yo ba yo materyèl yo dwe gen nan men yo pou yo fè sa yo kapab fè sa. E Larisi li menm avèk Lachin ki di yo prè pou yo ede Ayiti. Poukisa yo pa di ok, yo menm tou y ap voye yon gwoup nan peyi a vin mete avèk polis la, avèk lame a peyi Dayiti a pou ranfòse l pou kapab fè netwayaj la byen. Paske san militè etranje, vrèman, nèg sa yo k avèk zam nan men yo p ap janm sispann. Y ap toujou ap masakre pèp la chak jou. Men gen yon fason sa k ap fèt. Gen yon fason sa ka fèt. Non militè ameriken vin antre nan peyi a pou vin fè okipasyon, pou vin vòlè byen peyi a non, men yo ka voye yon gwoup pou akonpaye polis nasyonal la avèk lame Dayiti a, epi konsa yo ka fè dezameman, yo ka fè anpil bagay. Men nou pa bezwen blan pou antre nan peyi a pou vin fè masak, se pa sa nou bezwen. Antoulèka pèp ayisyen, ouvè je nou nan sa k ap pase nan peyi Dayiti a. Ouvè je nou. Pa kite blan ap kontinye met pye sou kou nou, pran pòz se li ki konnen, nou menm nou pa konnen. Yo konnen, tout Ayisyen konnen. Se youn nan bagay ki fè y ap pile Ayisyen, y ap peze kou Ayisyen pou Ayisyen pa janm sanble avèk anyen. Ayisyen plen richès, tout nasyon enterese avèk Ayiti. Epi pèp ayisyen ap mouri grangou poutèt richès peyi a sere pou blan an ka pran ti kras pa ti kras pou l al pot lakay li pou l al fè byen. Epi pèp ayisyen ap mouri epi di ke peyi Dayiti chaje richès. Nou sipoze bay lòt nasyon ki ka ede nou avèk richès nou yo. Ede nou devlope richès nou yo pou peyi a ka viv ansanm avèk richès sa yo. E menm lè lòt nasyon ap benefisye, men peyi an premyè dwe benefisye richès ki ladan l. Konnen sa nou vle, konn sa nou bezwen pèp ayisyen. Mete nou entèlijan, ouvè zye nou. Paske prezidan Jovenel mouri, pou zye nou te kab ouvè pou nou te ka konprann anpil bagay k ap pase nan peyi a. Ok, se mesaj sa m voye pou nou. Tchaw, m ap vini avèk yon lòt videyo.